Nan videyo jodi an, nou pral pale de pwofesyonèl. Kijan yon moun kapab vin yon pwofesyonèl? Kisa pwofesyonèl lan vle di? Ki chans lè yon moun pwofesyonèl li ka pote pou ou menm? E ki avantaj li kapab pèdi pou ou menm avèk yon small group? Tankou, m ap pale de moun ki pa respekte prensip, yon moun ki pa respekte, e kijan pou yon moun vin pwofesyonèl, ki taktik ke pou anplwaye, e kisa k ka fè w vin yon pwofesyonèl nan je sosyete an. M panse ke videyo sa ap trè enpòtan pou ou menm ki ta renmen travay pwofesyonèl. Pwofesyonèl lan pa vle di se lè ke moun nan lekòl ou gen gwo degre. Non. Mwen pral eksplike kijan yon moun kapab vin yon pwofesyonèl nan whatever sa ke w ap fè. Bon Detay TV. Non pa m se Larry e li pa bliye ou sou chanèl Bon Detay TV kote ke nou la pou n kapab eksplike w whatever sa ke ou pa konprann depi yon bagay bon nou la pou n kapab vin pale l ansanm avèk ou menm. Yon moun kapab vin yon pwofesyonèl, sa depan de kijan moun nan konpòte kò l. Pwofesyonèl la gen yon pakèt definisyon, men tout definisyon sa yo se pati ki pozitif, se pa pati ki negatif. Pou yon moun vin yon pwofesyonèl nan sa ke w ap fè, premyèman se make sure ke sa ke w ap fè an vrèman bon. Tankou yon moun k ap fè yon bagay la tankou mwen menm, whatever sa ke m ap fè, n ap wè videyo ke m konn ap fè back then avèk right now, se pa menm bagay. So, n ap wè chak grenn videyo ke mwen upload, li toujou pi bon pase sa ke mwen te upload yè an. Tankou si toutfwa mwen upload yon videyo jodi an la, w ap wè l miyò sa ke mwen te poste yè an. Ebyen, menm sa jodi an m poste an, w ap wè demen l ap pi miyò pase sa ke mwen te poste jodi an. So, se konsa. So, whatever sa ke w ap fè, toujou bat pou fè l byen. Se sa k pral fè yon moun wè ou se yon pwofesyonèl. Pwofesyonèl lan vini tou lè ke w konn sa ke w ap fè an. Se pa yon moun k ap bay manti, se pa yon moun k ap fè foulay, se pa yon moun k ap, you know, manipile moun, yon moun k ap manje lajan moun, yon moun k ap ba moun manti jis pou kapab pran lajan, yon moun k ap toupizi lespri moun, yon moun paske l wè moun sa pa t al lekòl, li tou ap toupizi lespri l. Non. Yon pwofesyonèl vle di lè ke w ap fè yon bon bagay, epi yon lòt moun ka aprann de li menm. Tankou ann di pa egzanp, lè m fè yon videyo, yon pakèt moun aprann de yo menm. Paske gen de ti taktik ke mwen upload, kote ke moun nan pa te janm panse ke si sa te, tankou te ka koze yon pakèt bagay. So, se sa yon pwofesyonèl ye. Men kijan pou vini? Ou bezwen, yon moun ki bezwen vin yon pwofesyonèl, ou bezwen yon pakèt disiplin tou. Paske pou w vin yon pwofesyonèl, ou pa ka viv koujan kouja. Non, ou dwe tankou ranje ou menm, oubyen tou ranje sa ke w ap fè an byen, epi tou make sure ke sa ke w ap pwodui an vrèman gen bon kalite ladan l. Li mèt tankou pa te gen bon kalite, but lefèt ke w prezante l yon fason, yon moun ka aprann, yon moun ka di, kèt, you know what, m ta anvi travay ak misye, paske misye ap fè yon bon bagay, e sa misye ap fè an, petèt m ka aprann ladan. So, se sa k vin kounya a, vin fè yon moun panse ke ou se yon pwofesyonèl. Kounya, ou pral bezwen yon pakèt disiplin tou. Ou p ap bay manti. So, ou pa tankou w ap fè yon bagay la, epi tou jodi, ou ap fè yon bagay, epi aprè demen ou wè ou nan sòs pwa, epi ou te nan diri, epi nan demen si Dye vle, ou nan mayi moulen. Non. Yon pwofesyonèl rete avèk sa ke l ap fè an, kou l fini l, epi l ap fè yon lòt. Ou pa ka nan sa, ou nan sa, ou nan sa. Yon pwofesyonèl tankou yon moun ka aprann de ou, pou yon moun di kyèt, you know what, m ta renmen zanmi misye, m ta renmen rantre nan antouraj misye, m ta renmen vin madanm misye, m ta renmen vin mari dam sa. So, yon fi, yon gason ka toujou pwofesyonèl nan whatever sa ke w ap fè. So, depi ke ou gen disiplin, ou gen lòd lakay ou, ou respekte mo, se pa yon moun k ap di w wi, epi aprè l di w wit, epi poutan ou te panse ke moun nan di w wi, epi aprè l di w oh non, m pa te janm di bagay konsa. Non. Ou dwe rete avèk yon sèl mo. Yon moun se tankou se sa ki vin fè yon moun vin yon pwofesyonèl nan whatever sa ke. Menm si ke ou pa fè, menm si yon moun nan, menm si moun nan pa fè anyen. Petèt, jan ke ou viv vi w, li fè w parèt pwofesyonèl nan jan ke ou abiye. Sa trè enpòtan tou. Sa trè enpòtan lè yon moun ou se yon pwofesyonèl, ou gon jan pou w abiye. Paske, pa bliye, yon moun ki pwofesyonèl, ou atire yon pakèt moun sou ou. Ou atire sosyete an vin aprann de ou menm. Ann di, pa egzanp, w al lekòl, pou fè tankou bon pwen, fòk ou swiv sa ke pwofesè a ap fè an, ok? So, si pwofesè an pa te bon, yo pa t ap janm pran ki pou vin anseye w lekòl lan. So, se konsa yon pwofesyonèl ye. Ou se yon moun ki pou atire moun sou ou. Menm si ke ou pa menm rann kont, but lefèt ke w ap viv, ou atire moun sou ou. Ann pran egzanp, yon moun ki kretyen, m pa pale moun k al chita legliz yo, m ap pale tankou moun ki kretyen egzakteman. Yon moun, paske ou konnen kretyen, ou jwenn Kris ladan l. E lè w wè Kris, se yon moun k ap swiv Kris tout bon. Lè w pran kretyen tout bon an, w ap pran yon kretyen, li ka chanje lavi moun. Moun nan te mèt pa te pale avè w, lefètke w wè jan moun nan abiye, jan ke moun nan pale, jan ke moun nan eksprime l lè l nan sosyete. So, li trè enpòtan pou ou menm pou wè moun sa, ah, moun sa, sa son kretyen. So, se menm jan ou pral di pou pwofesyonèl lan. So, lè w son moun ki pwofesyonèl, whatever kote w ke w parèt, moun ap di, ah, misye, m konn misye, misye son bon bagay. Misye son bon moun. So, se sa k pral fè w vin yon pwofesyonèl, tankou pou moun k ap swiv ou nan sosyete an. Paske pafwa, lè w pran egzanp yon bon kretyen, moun nan konnen ke pa son, ok, ann di moun nan rantre nan yon store, moun nan jis achte yon ji. Antre l nan sèlman gentan koz yon pakèt efè ki chanje tout lavi moun ki tankou tan nan store a. Fason, nan jan ke moun nan pale avèk moun nan, nan jan ke moun nan abòde l, nan jan ke moun nan peye, nan jan ke moun nan prezante tèt li. Yo, lè moun sa vire do l, w ap di kèt, sa son bon moun. E m garanti w, ide moun sa pral vini nan tèt ou san jounen an poko fini. Ou pral di kèt, ou te kontre yon moun nan store an, monchè m te renmen aparans moun sa bon mwen. So se sa k vin fè yon moun pwofesyonèl. So ou dwe tankou atire, menm jan avèk yon fi ki toujou atire gason. So pwofesyonèl lan vle konsa tou. Fòk ou ka konsa pou atire yon moun sou ou menm, menm si ke ou pa menm rann kont lè ke ou sòti, moun tankou, ay, jan ke ou viv sèlman ka viv, yon ka koz yon pakèt vi moun chanje, se sa ki yon pwofesyonèl tou. So, jan ke ou abiye, jan ke ou pale, jan ke ou reyaji, nan fason ke ou tankou ou rete nan sa ke w ap fè an, kòman ke ou prezante, kòman ke ou anseye moun, kijan ke ou bay moun direksyon, sa vin fè yon pwofesyonèl, ok? So, gen anpil moun ki pa konprann, gen moun ki konprann, lè yon moun ale lekòl, ou gen gwo degre, ou vin yon gwo doktè. Gen moun ki gwo doktè ki vrèman maledve, gen moun ki gwo doktè, gen moun ki gwo enjenyè ki vrèman pa moun. Tankou lè m di pa moun nan, tankou ou konnen. So, sa se yon sans ke m pale. Tankou lè m di pa moun nan, moun nan pa respekte moun, like, li pale avèk moun nan jan l vle, tankou li, like, li abòde w, ou a di se bèt. Se pa tankou se gwo degre ke ou te gen nan kolèj lan ki pral fè w vin yon pwofesyonèl. Non. Ou kapab ap travay yon kote ou pa parèt pwofesyonèl, menm si ke w ap fè yon bon travay, but ou pa parèt pwofesyonèl, paske nan jan ke ou atire moun. So, se sa k fè yon moun, lè ke w al yon kote ou ka di kèt, dam sa a se yon bon moun. Se paske dam nan abòde w an stil pwofesyonèl. Sa vle di pwofesyonèl lan pa vle di tankou se lè ke moun nan lekòl. Lekòl lan konte tou, paske l fè w vin aprann yon lòt bagay like, kote ke w pa t konnen. But gen moun ki al lekòl ki pa pwofesyonèl, gen moun ki fè gwo degre ki tankou maledve pase se bèt. So toujou make sure ke sa ke w ap fè an, ou fè l virè, so ou fè l vrèman byen e touche kè moun pou moun vin aprann de ou menm. So se sa ki yon pwofesyonèl. Mwen gen pou m pote plis videyo sou koze sa, pou menm pou kapab aprann. Pa bliye abòne avèk chanèl la paske gen yon pakèt videyo konsa nou pral poste pou ou menm k ap swiv nou sou rezo sosyo. Paske nou menm nou la pou nou kapab fè yon lòt travay ke jan m wè lòt Ayisyen ap fè sou rezo an. N ap wè majorite Ayisyen se zen y ap fè sou rezo sosyo. Yo pa chache yon bagay ki tankou trè enpòtan. Yo pase konn gon talan ke ou genyen, ou pa dwe gaspiye l nan lòt bagay kote ke moun pa aprann. Ou dwe tankou, paske menm si ke lè yon moun ap fè sa k bon, ou pa gen moun k ap swiv ou, men m garanti w kanmenm, w ap jwenn yon moun kanmenm k ap aprann de sa ke ou menm w ap pwodui an, sa ke ou menm w ap pwojte pou, tankou pou yon jèn aprann. So, menm si ke li toujou difisil vre pou yon moun k ap fè sa k bon rive, men m garanti w, si w gen 5, 10, 15, 20 moun k ap gade w, travay pou yo, kontinye, paske moun sa yo, lè ke w poste yon videyo, yo aprann de yo menm. Tankou mwen menm, m pa bezwen tankou 1000 moun ki tankou pral gade m, 20 000 moun, 340 000 moun. Depi pati moun ki t gade m nan, li vrèman aprann de sa ke m di an, mwen ok. Ok? So pa bliye abòne avèk chanèl lan e like videyo sa a, pataje l bay yon zanmi, yon fanmi. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Gang, gang.